Jodi a egzakteman 23 jiyè 2026, ebyen lis inivèsite UNILA a li deja pibliye. M konnen gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon, kòman ke nou pral gen aksè ansanm avèk lis sa? Ebyen li trè fasil. Ou kapab moute sou sit ofisyèl inivèsite UNILA a, w ap wè lis la, e ou kapab moute sou chanèl YouTube Fetus Community an, oubyen sou paj Facebook Fetus Community an, swa nan deskripsyon videyo a oubyen nan espas kòmantè lan, w ap wè link lis la li disponib. Ou kapab klike ladann, ou telechaje lis la epi ou chèche non w. Èske non m ki fè pati de lis sa, èske sa vle di ke mwen bon nan inivèsite UNILA? Non w nan lis sa pa vle di ke w bon. Men, moun ki gen pou seleksyone yo, y ap sòti dirèkteman nan lis sa. Pa bliye lis sa li menm, se yon lis pwovizwa. Gen anpil moun ki te enskri, ebyen non yo pa nan lis sa. Ebyen, ou gen apati de jodi a pou rive 26 jiyè 2026 sa la, ou kapab kòmanse pwosesis rekou. E si pandan w ap gad videyo sa, ou pa wè non w, tape nan espas kòmantè la rekou, epi m ap reponn ou, epi m ap di w kòman ke ou kapab fè rekou. Ebyen, aprè tout moun ki te nan rekou yo, yo fin aksede avèk pwosesis rekou lan, ebyen, ou pral konnen si UNILA asepte rekou sa oubyen li pa asepte l nan dat ki pral 6 out 2026 lan. E nan menm dat sa tou, se ap dat kote ke lis final enskripsyon an li menm li ap pibliye. E se apati de lis sa ke klasifikasyon yo pral fèt. Sa vle di, ou menm ki fè pati de lis ki gen pou pibliye nan dat ki ap 6 out lan, ebyen ou mèt prepare w, w ap nan klasifikasyon an. Ou ka klasifye, men w pa seleksyone nan kantite moun ke yo ap pran an. Ou menm ki Brezil, ki Chili, ki nan lòt peyi etranje ki bezwen voye kòb ou dirèkteman an Ayiti, ou kapab kontakte LM Mart Center nan nimewo sa ki pase la, Di e Fetus ki voye w, y ap jere w kòrèkteman. Ay!